konsa, tout moun sa pase sa k ap fèt, mwen tounen back avèk yon lòt ti nouvo videyo pou nou. Nou gentan konnen deja, se mwen se nou tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou ankò, and that's on period, ok? That's on period, guys. So, li fè frèt la, ok? So, guys, li fè frèt. Jodi a se jedi, mwen vin pake òdè, epi tou, montre nou sa m gen, what I got going on right here. So, m vin pake òdè la, epi tou, timoun yo al lekòl. Oh, it's working? Yeah, bring it in. Yeah, you can put it right here. Is it on full? You can turn it on, turn it down a little bit? Turn it down? Uh-huh. Just a little bit. That's fine. I guess, I don't know. Okay, leave it. Okay, guys. Yeah, we can leave it. Yeah. Okay, so, yeah, m vin pake enpe òdè, epi tou m ap travay andan, so m ap in and out la avèk andan, epi tou. Won't be for long soon. Huh? I said won't be for long soon. Is that this? No. Oh, yeah. So, yeah. So, jodi a ankò m gen m al pran timoun yo lekòl bonè, m gen m al mennen timoun yo nan airport, well, pa timoun yo, Omari nan airport. So, hopefully m ka kenbe ti vlog sa. So, nou kòmanse paske jan m di nou m ap travay andan, fòk mwen ale andan pou m al travay, ok? Bagay sa cho. M pral rele ti frè m nan pou l vin pake tout òdè sa yo m mete la nèt. Ok, tout sa yo nèt. Apre sa, m ap retounen ankò pou m al prente òdè toujou. Yeah, m te pran enpe òdè nan Zelle, so m pral prente òdè nan Zelle yo. Apre sa, guys, pou mwen ale. So, jan m di nou, li fè 9h14 kounya, I'm running on a time frame. Li fè 9h14, m pral leve timoun yo avèk 11h30 ish, pou yo ka gentan vin lakay, manje. Apre sa, pou m al mennen ti gason m nan nan airport lan. Epi tou pou m tounen back, pou m tounen back isit lan, pou m tounen back ankò, and then pou m al fè lòt ti aktivite. So, hopefully, vlog sa kontinye. And then m ap wè nou, m ap wè nou talè. Okay, walk inside. Hey, fè foto. Thank you, sir. Hi guys, how many? Four. Oh, that's so cute. Pa m nan pi bèl. Say hi, Ivy. Hi. Say hi, Omar. Hi. Ou bezwen di hi tou menm? Mommy, say hi to the picture. Mommy, say hi. Hi. It's a picture. Okay, guys, so nou vini nan, Mommy, say hi. Nou vini nan, oh, I'm recording myself. Nou vini nan Denny's, Mommy, are you guys. gonna record yourself? Pou nou, pick your food, please. Pou nou manje, pou m fè timoun yo manje, apre sa pou m al, jan m di nou, Omar gen pou l ale Florida, so m vin manje la, dekwa, paske m p ap gen tan pou m fè manje. My wig is everything mwen. Yeah, m p ap gen tan pou m ba l manje, oubyen pou m fè manje, paske m ap travay, jan nou wè m nan, e nan travay m ye, m just soti. Good job. M just soti pou m vin fè, pou m vin manje. So, hein? Kamera sa fè m bo ti gason. So, nou al òde manje a, guys. Lè manje a vini, m ap montre nou sa m òde. Yeah, timoun yo te lekòl, m te sot deyò avèk 8, 11. You think it's that big? I don't know. It's a big burger. Mommy, I sent them the Kellogg. Okay, but you can bring it with you. Oh yeah, I can't bring food on the plane. Okay, so, yeah. So, m òde, Ouch! My hair. M òde kafe. Ugh. Timoun yo òde apple juice. Thank you. So, hold on. You need a few more minutes or you ready? I think we got it. We're gonna order. What you ordering? Okay, guys. So, I'm the one that's supposed to be with the phone here. Thank you. So, m òde coffee. M òde kafe. Ok, m òde kafe. Yo ba ou, oh, yo pa ba ou sik, ou gen sik la. M al mete sik, m al mete cream and sugar, apre sa. The apple is so good. Nou gentan òde. So, plan e pou m kite lakay mwen bò zòt 3 zè. M ka al mennen nan airport la. Airport lan 45 minit avèk mwen, but nou konnen ap gen trafik, so fò m ale bonè. Ok, so n a wè talè lè manje a fini. Them dips right here. That burger. So scary. Thank you. You're welcome. And I'll be right back with all the food. Thank you. Enjoy. You want some ranch dressing for the chunky thing? Yeah, please. Okay. Ok, guys, so kounye a m fin manje. Nou fin manje kounye a la, nou pral lakay pou m ka al prepare. Oh, mezanmi, m sanble moun ki high. Pou m al prepare Omari, apre sa pou m al fè yon ti travay, apre sa pou m pran lari an paske Kristen busy anpil anpil. Ok, n a wè talè. M vini nan doktè avòtman paske m pa gen medikaman ankò. Vant mwen t ap fè m mal. So, and then nou konnen yo pral nan, epi tou doktè yo pral nan vacation pou Christmas lan, so mwen te tou pwofite vin nan doktè paske vant mwen ap fè m mal, m pa gen règ mwen pou 3 mwa. So, m pa konn si se medikaman l te ban m nan ki fè m pa gen règ mwen, m pa konnen. So, poutèt sa m vin la pou m ka fè yon check up avèk li. Lè fini tou, m te gen m al fè yon sonogram, sonografi, m pa t ale. So, yeah, so hopefully m ka fè tout bagay sa yo jodi an. And then, I'm gonna keep you updated, man. Ok, guys. Jis vin la m fèmen videyo m te kòmanse a. Videyo sa m konnen m te tout kote pitit. Se bagay ki grav. So, yè, apre m te fin sot manje a, mwen te mennen pitit, ti gason m nan, m te mennen li nan airport lan. Mwen bay sa wa di, bay sa mi yo mi ba. But m pral fikse l talè. Yeah, so m te mennen li nan airport lan, guys. Paske l t ap miss flight li. So, m te oblije kouri ale nan airport lan pou m te lage li. So, li te gen vòl avèk 6 è. Mwen menm menm, mwen sot lakay mwen avèk 3 zè, prèske 4 è. So, and then traffic nan Houston, se 1 awa, 2 awa. Ok, traffic nan Houston se 1 awa, 2 awa. So, sa m te fè l, so li Florida kounya, so thank God he made it. Lè m sot lakay mwen, kòm di m te fin, like, m te tèlman gon busy jou yè, li fè frèt. Bon, m retire sa sou mwen, but li fè frèt. M te tèlman gon busy jou yesterday, m pa t menm fini videyo a. So yè, lè m te vini, m te fin travay, epi tou, yeah, yè lè m te vini sot lage li, m te, m pral fè cheve sa curly. Ki Moun ki tekste m la? Oh, yo voye medikaman mwen. Oh, yeah. So, sa pase, guys. So, yeah. So, yè, m te vini, m sot, m te travay, m te vin travay mwen. M te fin travay mwen, apre sa, m te just vin kouche m al dòmi, paske m te tired anpil. But, maten an, m t al nan doktè. M te bezwen appointment doktè maten an. Kounye a y ap di m yo voye medikaman pou mwen. M ap montre nou medikaman m pran, guys. Sa se yon lòt videyo pou m ta fè pou nou, but m gentan la, so why not? So, bagay sa ki rele spirolactone, mwen pran ni pou acne. Sa m kwè yo di konsa fò ladan for the rest of your life, but I don't think so. Nou wè sa te sipoze fini 2 months ago. But, paske mwen ap fè neglijans, mwen tankou m pa renmen yon moun ba, tankou m se yon moun pa renmen pran medikaman. So, poutèt sa, nou wè m still gen toujou la. But apre sa, mwen pran yon lòt bagay pou acne ankò. Ki se clindamycin. Sa retire tach nan figi w. Oh my God, guys. Like, si nou te wè, non, li pa retire an bann tout tach yo non, but guys, si nou te wè tach, m ap mete yon, m ap ajoute yon foto anlè a pou nou. Si nou te wè tach ki konn nan figi m, wè la, it's not even that bad. Tankou m gen epi la, la, epi la. But bò sa. Hey! Mwen li? One, two. Bò sa, guys, te tèlman nwa, te tèlman bad. And then plus, li vin pi mal ankò lè w ap pran, ki yo di bay sa? Li vin pi mal ankò lè w ap pran, lè w ap gain weight. Oh, Jesus. Lè w se yon moun pitit w ap pran pwa, li vin pi mal pou ou. So, m t al dèyè li. And then plus, m te gen doulè anba ti vant mwen. E pa tankou anba ti vant mwen non, but nan pelvic, like my pelvic area, nan pelvis mwen. So, mwen t ale nan doktè pou sa maten an. And then, lè m rive, dam nan di konsa, ya, m pa ka fè anyen pou ou paske se PCOS ou gen, so, e pa tèlman okenn bagay m ka fè pou ou. So, li di li t ap refer mwen nan, li t ap fè m al wè yon endocrinologist, tankou bagay moun ki travay sou glann thyroid sa yo, pou m te ka manage weight mwen, tankou bagay sa. M di non, just voye m nan OBGYN paske m bezwen ansent anyway, so ou mèt voye m la. So li di ok, l ap voye m nan OBGYN. So next step mwen, guys, se pou m al nan OBGYN paske m te di l konsa ke m te bezwen ansent. So li di l ap voye m nan OBGYN pou m al de medikaman, and then also try pou m kontwole weight mwen avèk whatever else is going on. Zong yo, give it up for the nails, inspired by Ainana, ok? Ok, mwen te poste ti zong sa yo, m tou di a, m pral kopye wi, baz. So, m kopye l, men ni. So, nail pa l yo se yon different shape, so m just fè pa m yo yon different shape. Kisa ankò m gen m di nou la? Apre sa, anyen ankò non, pitan. Oh, bagay sa yo la, vini ankò, m al fè pou TikTok Shop. Yeah, mwen wè di cheve sa pa nan mitan tèt mwen. Mwen kaka. Gen lè kou kouri, m kouri bagay la, ke l pa nan mitan tèt mwen ankò. Talè, guys. Yeah, guys, m pa tèlman fè anyen, jan m di nou an. Ivy al lekòl, Ivy pral vini talè, paske jodi a se yon early dismissal. By the way, jodi a se vandredi. Yeah, jodi a se vandredi, so, li pa tèlman fè, yo lage bonè jodi a. Ok? So, guys, m al mete bagay, ok. So, m ap just fèmen video sa la, guys, and then m al fè yon lòt video pou m al pale de yon lòt sijè, ok? So, guys, jan m di nou, m pa tèlman fè anyen, m te just al de medikaman nan men doktè a ki se clindamycin. avèk tretinoin. M ap montre nou kijan l ye. Si yon moun ap battle acne, hormonal acne. Mwen si limyè sa bon. Si l pa etenn, anmwey. Ok. Yeah. So, si yon moun w ap battle acne, hormonal acne, al nan doktè w, fè yo ba ou tretinoin and clindamycin. Ok? De bagay sa yo, chef kiss. Chef kiss. Ou tande m? L ap retire acne a pou ou. Of course, fò manje clean, fò nan diet, but si w se yon moun ki soufri ak acne, fè yo ba ou l. Tretinoin, si nou bezwen non an, di m nan kòmantè. Tretinoin avèk clindamycin pou fè figi w bèl, ok? Gen moun k ap di m gen acne nan figi m. Well, figi m pa perfect, but pou jan kote m soti avèk figi m, I feel like it is perfect. Ok, guys, so, yeah, so that's it pou ti video sa. Yeah, m ap pran yon lòt video. Pa bliye pou nou abone. Mwah, bye.